Nan lavi, toujou gen sa. Chak moun fèt avèk yon tanperaman diferan, yon atitid diferan, oubyen yon konpòteman diferan. Sa, depi lemond mond, se konsa li te toujou ye. E pèsòn moun p ap kapab chanje sa. Ebyen, jodi a, mwen rantre men mwen trè trè fon anndan etchenmay la pou m pote pou ou yon videyo k ap fè w konnen 10 atis ayisyen anndan etchenmay la ki pi frekan. Nèg sa yo oubyen atis sila yo frekan amò! Se tout on seri de atis ki pa respekte fanatik, manadjè, animatè, yo pa respekte tout kalite moun, kèlkeswa moun ou ta kapab ye. Jan mwen te anonse w nan kòmansman videyo a, 10 atis ayisyen nan etchenmay la ki pi frekan. Ebyen, avan mwen kontinye, fè sa kounye a. Abòne, peze ti klòch notifikasyon an, yon fason aske pou kapab jwenn tout videyo k ap genyen pou soti sou chanèl mwen an. Rete gade tout videyo a pou w kapab dekouvri ki atis ayisyen ki nan tèt klasman videyo sila. San pèdi tan, nou prale ansanm avè w. Dizyèm atis ayisyen ki pi frekan nan etchenmay la. Trouble Boy. Trouble Boy li menm, li se yon jèn atis ki gen anpil anpil talan. Misye vrèman konn chante oubyen konn rap, jan yo di l la. Misye gen anpil talan. E petèt lakay li, ou gen dwa jije nesesè ke konpòteman li genyen an, li bon, men konsa tou, ou gen dwa jije li pa bon. Ebyen, Trouble Boy se atis ayisyen, ki se yon jèn atis ki frekan anpil e mesye sa a, li pa respekte fanatik kèlkeswa moun. Sitou lè l ap jwe pwogram e li gen abitid joure moun anpil anpil nan pwogram, petèt menm lè se ta va yon metafò. Nevyèm atis ki frekan oubyen ki pi frekan anpil nan etchenmay la. Arly Larivière. Ou kwè ou te konn sa? Wi, Arly Larivière se yon atis ki vrèman, vrèman frekan. E misye te menm arive yon fwa krache sou fanatik li ki te kanpe devan stage la ki t ap eseye touche atis la. E fwa sa, se te gras Gazzman, Gazzman Couleur, se mesye sa a, jou sa ki te rann Arly te soti an vi nan bal sa lè Arly te arive krache sou fanatik li. Uityèm atis ayisyen ki pi frekan, nou tout konnen mesye sa a, li gen anpil anpil talan, li se yon atis nan Barikad Crew, li chante mizik ansanm avèk Barikad, soti albòm ak Barikad, li soti pwòp mizik pèsonèl li tou, e misye vrèman gen anpil talan. Men, jan m te di nou nan kòmansman videyo a, chak moun fèt avèk yon konpòteman, yon kalite oubyen yon atitid ke sosyete a jije ke se pa bon. Ebyen, Brakes se uityèm atis ayisyen ki pi frekan. E setyèm atis ayisyen ki pi frekan ki se Wendyy. Wendyy se setyèm atis ayisyen ki pi frekan. Malgre Fwa dènyèman la, misye te malad anpil. Li te menm arive pèdi bon sans li. Gras a Dye, mesye sa a retounen nan nòmal li, men sa pa enpeche li chanje konpòteman. Aprè misye te fin retwouve bon sans li aprè maladi li, li te ki arive kase renmen avèk mennaj li ki se Chichi. M konnen nou tout te wè videyo sa atravè medya sosyal yo. Wendyy se ayisyen, atis ayisyen ki pi frekan. Mesye sa frekan amò, amò. Li pa respekte fanatik, DJ, kèlkeseswa moun anndan peyi sa. Ebyen, sizyèm atis ayisyen nan etchenmay la ki pi frekan, Kolonèl. Kolonèl Chèf Kriswa. Anpil anpil moun renmen atis sila e li genyen anpil talan, li konn chante tou, li fè bèl rap, bèl mizik. Antouka, sa pa enpeche li chanje de tanperaman. Mesye sa a pa respekte livè, li pa respekte lete. E tou resamman la a, nou kapab remake atravè videyo li yo nan pwogram Car Wash oubyen pwogram Atè Plat li an, kijan li t ap joure fanatik li yo. Li pa respekte sektè ekonomik, li pa respekte leta, e li toujou gen tandans lè l ap pale pou l di l ap vraw oubyen on plake. Senkyèm atis ayisyen ki pi frekan nan etchenmay la, ki se Mendel. Mendel anpil anpil moun konnen e ki vrèman popilè. Mesye sa a, atravè chanèl li oubyen paj li, li joure moun anpil, li di anpil anpil betiz rantre nan manman moun e sitou atis, anpil anpil atis ayisyen. Mesye sa a pa respekte ni manman, ni pitit, ni papa. Depi ou mal pase, kanmenm w ap jwenn anba bouch mesye sa a, anpil moun di, nou ta kapab di ki se yon omoseksyèl oubyen biseksyèl, masisi, m pa konnen jan yo rele yo a. Katriyèm atis ayisyen nan etchenmay la ki pi frekan. Sa a pa gen manti ladan. Nou tout konnen mesye sa a frekan anpil e se li menm ki katriyèm atis ayisyen ki pi frekan. Fantom! Fantom papa rap la. Nou tout konnen mesye sa a pa respekte atis parèy li, li pa respekte manadjè, li pa respekte kèlkeswa moun. Men li menm, lè l pale atravè nòt de près li oubyen sou yon plato, yon cho, li di li pa frekan, se jan ou vini abòde l la. Se sa k fè anpil moun twouve mesye sa a gen yon tanperaman lakay li ke anpil moun, anpil moun pa apresye. Li menm arive joure menm moun ki konn sipòte gwoup li Barikad oubyen menm moun ki konn sipòte l. Spa, twazyèm atis ayisyen ki pi frekan ki nan etchenmay la, ki se Mazora, Mazora, mesye bouch 100 dan sa. Li menm avèk tout akolit li yo, yo pa respekte prezidan, minis, depite, senatè, atis, kèlkeswa moun ou ta kapab ye nan peyi sa. Mazora ak tout BET, ak lòt bèl demwazèl la, nan cho pa yo a, moun sa yo pa respekte kèlkeswa moun ou ta kapab ye a. Menm mwen menm, si m ta kapab pase mal, oubyen pou videyo sa, m gen dwa pase anba moun mesye sila ki se Mazora, nou tout konnen, ki frekan frekan avèk BET, moun sa yo, yo frekan anpil e yo pa respekte moun ditou. Dezyèm atis ayisyen anndan etchenmay la ki pi frekan sa a, li menm, li san limit. Menm si ou ta fenk fèt, ou ta kapab konstate, mesye sila, atis sila, ki li menm tou ki sibi anpil move trètman nan etchenmay la, sitou nan zafè kanaval, e se youn nan bagay ki toujou fè mesye sa a joure manman moun anpil, anpil, e li vrèman pa respekte moun. Li menm joure atis parèy li. Menm moun li fè mizik avè l li joure e li pa respekte livè e lete. Ki se Pastè Blaze. Premye atis ayisyen ke nou tout konnen ki se yonn nan gran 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 pami gran atis ayisyen. Michel Joseph Martelly. Michel Martelly. Nou tout konnen mesye sa a, zafè, zafè mesye sa fè nan etchenmay la. Yon atis ki frekan anpil, li joure tout moun, li joure madanm, li joure atis. Menm antanke prezidan, nan mizik oubyen nan kanaval li, li ap joure kèlkeswa moun. Li pa prezidan, li kontinye ap joure moun, l ap di betiz e li pa respekte kèlkeswa moun.